Jodi a la gon pakèt pastè nou pa t janm konn tande yo. M fè 3 zan deyò n pa janm wè yo, nou pa janm wè yo kote y ap fè yon live sou Facebook. Kounye a se yo k ap preche nan legliz, moute sou rezo a. Kòman nèg la fè ap mande fidèl yo 50 goud? Fidèl ou oubyen fidèl pa m? Jodi a m pran desizyon pou m remèt tout moun ki te ban m 50 goud yo 50 goud yo. N ap vin pran l wi. Dinèl remèt tout moun ki bay 50 goud yo 50 goud yo nèt pou mwen. Remèt tout. M pa bezwen 50 goud, m ap fè legliz la, m ap fè legliz la. E m pa bezwen 50 goud ankò. M pa bezwen kòb konsa ankò. M pa bezwen moun ban m 50 goud ankò. M pa bezwen 50 goud ankò paske 50 goud sa a fè nèg mwen anvi kidnape m pou 50 goud. Poutèt yon 50 goud pou yon pastè ap di pou yo vin kidnape m, pastè k ap di vin pran m. Pastè k ap di vin pran m lan, li touye madanm li pou l ka plase a yon lòt fanm. Li touye madanm li, li voye yon maladi kansè sou madanm lan. Yon pastè k rele Makès. Pastè Makès di men li touye madanm li. Li bay madanm li maladi. Li vann li kay dyab pou l ka pran lòt fanm. Kounye a, pastè sa, se li k ap fè live ki mande w wi, si y ap pran an, e pa sèl Izo pou yo pran, fò yo vin pran m tou. Pastè sa. Gon nèg m p ap site non l, gon sitwayen m pa vle site non misye ankò menm legliz la. Tout moun legliz la di m pa site non l, men m ka di yon makak. Tout moun konn makak, makak, makak. Makak la, wè, m ap gade, yè swa m ap gade yon kalibous, pa gen diferans ak kalibous. Li mande pou yo lage pastè Locha pou yo kidnape m. E misye konn adrès lakay mwen, daprè jan l pale klè, li konn adrès mwen, li konn kote m ye, li konn ki machin m ap woule, li konn tout bagay, l ap voye nèg yo sou do pye m. Mesye pa okipe nèg k ap voye n vin mouri. Se sa k fè m gon chan tout kò m se dife, dyab la pa ka manyen m, tout kò m se dife. M ap esplike nou Kalibous mande pou yo lage pastè Locha, pou yo pran m. Poutèt 50 goud. M pa bezwen 50 goud la ankò! Pa ban mwen l, m pa bezwen l. Kenbe kòb nou nan men nou, m ap fè legliz la pou kò m. M gon fidèl laba k rele m ki di m konsa, remèt moun yo 50 goud, m ap remèt nou tout 50 goud nou. Talè konsa Dinèl pran lis la, m moun ki bay 50 goud, m kale w 50 goud ou. Lè jèn nan fini, depi apre sèvis, m t ap tou fè l kounye a wi. Apre sèvis, m ap remèt nou 50 goud nou pou moun pa vin panse m te bezwen. Hein? E, frè Dinèl, pran, pran, pran lo k gen 50 goud la, m kòmanse distribiye l. M te gentan pran tout 50 goud yo mete apa. M di w m gentan pran tout 50 goud yo mete apa nèt la a pou m ba nou, pou m remèt nou 50 goud nou yo. Jack Gilles kite w genlè panse se blag n ap fè. Moutre pou mwen, m gentan lote 50 goud yo mete apa pou m remèt tout moun 50 goud yo. Pran, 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 pran 50 goud la mwen m ka moutre yo pou m. Kameramann nan filme l byen pou m ka moutre yo 50 goud mwen. Pran Dinèl pran m ka moutre, pran lo, ban m lo sa sèlman, ban m sèl lo sa pou m ka moutre yo. M te gentan mete tout nan lo. Men yo, nou gen dwa monte, wè 50 goud yo, men wè. Tout la, m pral remèt tout moun nèt 50 goud nou te bay la yo. Nou genlè panse 50 goud nou ka achte tèren sa, l ka fè legliz. Lè m ap fè la, m pa t gen legliz. Lè m t ap fè la, m pa t gen legliz. M achte tèren, m kòmanse konstwi san fidèl. Fidèl sa yo vin la, 2 desanm. 2 desanm nou vin la, nou jwenn teren achte, nou jwenn legliz konstwi, nou gentan jwenn tout espas fèt, tout bagay aranje pou n vini. Jodi a m tande yon 50 goud mande nou kilè pou m te bay. Dinèl, men 50 goud nou yo. Wè, men yo, men lo a lan menm la. Dinèl konte l la pou n bay chak moun apre sèvis, pou n bay chak moun 50 goud yo. Chache lòt lo yo, mete la, bay chak moun 50 goud, remèt yo kòb yo a. M al remèt nou lajan nou an. Paske mwen m pa gen ti 50 goud ki ka fè m kite peyi a pou yo vin kidnape m pou 50 goud. M remèt nou l. M pa vin bay moun kidnape m pou 50 goud. M ap remèt nou 50 goud la. E pa pè m pè pou yo pa pran m non. M ap remèt nou kòb nou. Men pa pè m pè nou non. M ap remèt li poutèt pastè Makès avèk Kalibous. Yon nèg pa ka pastè pou ap pale pastè mal paske m mande fidèl mwen 50 goud e ou abitye mande tou ou menm. Gon pakèt moun ki pa vle wè m, nèg la di konsa, gon sak nève m nan bagay la, misye di m konsa, lè legliz m te fèmen lè y ap gade zo figi m, m te mèg vre wi, m ka konsyan sa. Sa la l di yon verite. Misye di lè legliz la fèmen, l al mande zo machè m kounye a al gade m al wè 50 goud. Men m pa manje 50 goud yo, men yo la, yo m manje. Men tout 50 goud yo la, m manje yo, m pran yo. M poko fè anyen ak 50 goud m mande yo non. Sak siman e 220 dola l vann wi. Nou vin la n jwenn la koule. Sa atè sa la gen fè k pase kadriyaj fè. Fè 3 uityèm ki pase kadriyaj fè atè a la pou koule beton sa sou li la wi. Chak poto wè n koule la yo chak pran 3 sak siman wi, chak poto sa yo la wi, pran 3 sak siman wi. E 350 sak siman k koule beton atè a la wi, 50 goud ka koule l? Èske 50 goud ka fè l? Men la te gon ravin pou m fè yon pon sou li la, li pran 2 tòn fè edmi la. Te gon ravin. M fè yon pon la ki pran 2 tòn fè edmi. 50 goud ka fè l? M te gen legliz lè m t ap fè yo a? Èske te gen legliz? M ap remèt tout 50 goud yo, twòp pale anpil aprè legliz la la m gentan sanble l. M gen fidèl mwen laba ki rele m ki di m bay tout 50 goud yo, m konplete yo pou nou la. Aprè legliz, bay tout moun. Site non yo youn aprè lòt, remèt yo 50 goud la mwen. Site non yo youn aprè lòt, kale yo 50 goud yo, si n pa vle m mouri sou kont nou pou 50 goud sa ki anpeche m viv la. Dam misyonè, m gon fidèl mwen ki di m chak vandredi l ap voye kòb pou mwen pou m ka fè legliz la. M asire m gen kòb. Fidèl mwen di m chak vandredi pa mande m, hein? Si yo te fidèl men moun yo pa t ap pale anpil konsa pou 50 goud la. Remèt moun yo 50 goud yo. M ap remèt yo 50 goud la. M tande y ap vin pran m. M ap remèt li papa pou n pa voye vin kidnape m pou 50 goud la. M ap remèt tout 50 goud pa voye vin pran m pou li. Men m ap di yon grenn bagay avèk tout nèg ki vle kidnape Mackenson yo. Si n ap vin kidnape m, pa vin pou kò nou, vin ak cha blende. E fòk nou vin avèk Lesenyè. Se sèl Bondye ki ka ban nou pèmisyon pou n vin pran m. Nou pa ka vin pou kò nou. Si nou vin pou kò nou, danje. Gon gwo lou k ap asasinen nou. Gen lou bò kote m nan. M gen lou, m mache avèk tout lou m yo la a. Nou pa pè anyen nou menm. Si ta gon pastè ki envite m nan legliz ou a, ou pa wè m vini, se pa fòt mwen. M pridan. M pa vle pran nan konplo, nan konminezon pou nèg pa asasinen m. Pase nèg yo fè tout bagay deja pou yo fini avèk mwen. Yo pa kapab. Nou genlè panse m se Jovenel nou t antre lakay li nou touye l pete je l la, mwen m gen gwo chen k ap reveye m nan dòmi. Depi si Ayiti depi w ap travay, depi w ap fè sa k bon, ap gon gwoup nèg kanpe anfas ou pou yo vin touye w. M ap tann nou. Dayè m pa manje nan men moun, m pa bwè nan men moun. E ni tou, m pa janm di m p ap pran nan bal. Men l ra e difisil pase gen yon jou k p ap pou mwen. Men nan jou k jou pa m nan, m ap prale kanmenm. Pase gen jou k pa pou ou. Chak moun k ap viv ou gen yon jou k pa pou ou. E sa k fè m rete m fè respè m, m pa janm vèse san. M pa janm vèse san pou san m pa vèse. Pase Labib di qui frappe par l'épée périra par l'épée. Malgre tout sa m pèdi yo, m pa janm detwi pèsonn, ni m pa priye pou yo mouri, mwen menm. Men sèl bagay, nan espas ke m te genyen, swa pou m te fè legliz, kay ke m te achte, nou pran yo jiska ma mort. Se la a pou yo rete, se fil arenye, se zèb, se raje k pou donnen ladan l, nou pa ka ret ladan yo. Menm yon fwa nan vi nou. E n pa gen anyen n ka fè ladan yo. E mwen k di sa, men m p ap detwi nou.